Fè cho, men. Vwazen! Oh, sa k gen la? M ka chita, men? Alèz ou non? Vwazen! On ti dlo m swaf la, e wè m annik pase antre m di w ban m ti dlo a, wi men. Ou pral ban m on ti dlo, wi. On ti dlo swaf? Pa anpil, pa anpil. Bon, men lè w rete vwazen swaf dlo. Pa anpil vwazen. Epi lakay la pa gen dlo glase. Ah, men pa gen pwoblèm non, m pral jwe, m pral fè ti dlo a pou ou, monchè. Vwazen, vwazen. Fè dlo a byen glase pou mwen. Pa gen pwoblèm non. Atan, atan, vwazen. M konnen w konn gen ti sik anndan. Mete yon ti sik nan dlo glase a mwen. Tanpri. Tanpri. Pa gen pwoblèm non. Ah, pa di m deranje w non. M konnen w se yon nèg ki konn gen ti pen anndan. Pen, pen, pen. Pen tou. Vwazen, e vwazen mwen ye. E pa dlo swaf? Ah, vwazen. Fè yon ti pen mwen, tanpri vwazen, tanpri. Ah bon, ok, ok. Vwazen, gon lòt dènye bagay. Gon lòt dènye bagay. Pa di m deranje w la non. Sa se yon sèl ti dènye bagay. Vwazen, m konnen w konn gen manba anndan. Fann pen an, mete yon ti manba ladan. Oubyen mete yon ti bè. Bagay la ap fè m byen anpil. Ou tande vwazen? Ok, patnè. Ou mèt ale vwa. Ya. M atann ou wi vwa. Patnè, ou vwe bay mwen. M gran, m bay la, vwazen ap byen, byen ti men la. Oh, vwazen, kote w dat sa? M ap vini. Ay. E fout dlo nan lakou mwen. Vwazen, sa va. Mete dlo nan lakou mwen, zanmi. Ou wè la make de pèp. Ou swaf dlo, met ti sik, met ti pen. Vwazen. Zanmi, fout deyò la. Bagay la fout de pèp la. Oh, no, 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 no.